Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 6 fevriye 2022. N ap li pou nou nan Filipyen chapitre 1 vèsè 1 a 11. Mwen menm apot Pòl ak Timote, sèvitè Jezikri, nou salye nou tout, pèp ki apa pou Bondye a, ansanm ak tout lòt lidè ak dyak nan legliz k ap viv lavil Filip. Se pou Bondye Papa nou, Jezikri, Senyè nou an, ban nou benediksyon ak lapè. Mwen di Bondye mèsi chak fwa m sonje nou. Mwen toujou priye pou nou ak kè kontan. Mwen di Bondye mèsi pou jan nou ede m nan preche bon nouvèl la depi premye jou a rive jodi a. Mwen sèten Bondye ki kòmanse bon travay sa a nan mitan nou an ap kontinye l jouk li va fini l nan jou Jezi Kris va retounen an. Mwen gen rezon pou m panse de nou tout konsa paske m pote nou nan kè m. Nou tout te ede m nan tout favè Bondye fè m, non sèlman pandan ke m nan prizon an, men tou lè m te lib epi t ap defann mesaj levanjil la, montre moun chemen verite a. Se sèl Bondye, wi, ki konnen ki jan m anvi wè nou. Mwen renmen nou tout ak lanmou Jezi Kris la. Men ki lapriyè, wi, mwen fè pou nou. Se pou Bondye ak lanmou li mete nan kè nou kontinye grandi pi plis toujou. Se pou nou gen tout kalite konesans ak bon konprann, pou n ka fè diferans ant sa ki enpòtan ak sa ki pa enpòtan. Epi se lè sa a n ap san tach epi san repwòch nan jou Senyè a va retounen an. M ap priye pou lavi nou ranpli ak bon zèv tou, pou sa ka sèvi yon sous glwa ak lwanj pou Bondye gras a Jezikri. Sa se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon an, Pou grandi nan lapriyè. Youn nan meyè fason pou amelyore nan lapriyè, se pou genyen kòm modèl lapriyè ke nou jwenn nan Labib. Pa egzanp, nou ka konsidere apot Pòl kòm modèl atravè priyè li yo li fè bay legliz yo. E w ap note twa karakteristik ki distenge yo. Youn se konpreyansyon egzat de Dye, lajwa pou delivrans lòt moun yo ak dezi pou Senyè a kontinye fè bon travay li te deja kòmanse fè nan lavi yo. Menm ke apot Pòl ekri anpil lèt voye pandan ke li nan prizon an, preokipasyon l se pa t pou liberasyon pa l non, sinon pou sante legliz yo e matirite espirityèl kwayan yo. Chak fwa yo te resevwa nouvèl de lafwa li ki t ap grandi, de lanmou li, de fèm esperans li e di patisipasyon li dan levanjil, legliz yo te reponn avèk anpil kontantman de glwa, de jwa a Dye, e entèseksyon kontinyèl pou yo. Lavi apot Pòl te nouri di konesans de Dye e de la demonstrasyon de lanmou li gen pou frè avèk sè li yo nan Kris la. Si ou vle ke priyè ou yo swa pli pwofon, ben, ou kapab swiv egzanp priyè apot Pòl yo ak lòt priyè ke w jwenn nan Bib la, pandan ke w ap pase tan w nan li Labib, pandan w ap fè refleksyon de kiyès Bondye ye, de kisa li fè e de tout sa li vle fè pou pèp li a. Apre, mete panse sa yo nan priyè ou devan Bondye pou lakwasans espirityèl frè avèk sè ou yo dan lafwa. Ke Bondye beni nou.